Bonjou, bonswa tout moun k ap gade m kounya la. Se Landy Vibe. Ouf, kè m on ti jan kontan, kè m kontan, m santi m, m santi m waw. Pou nou konn poukisa? Paske mwen abòne m yo ap monte, abòne m yo ap monte, sa fè m plezi. Sa fè m plezi, paske e pa dat m t avèk 1100 konbyen abòne. Kounya m wè m gentan ap monte nan 1300 abòne. Sa se yon gras. M ap di Bondye mèsi avan e anplis m ap di nou mèsi. Nou konn poukisa? Paske nou ankouraje m avèk chèn YouTube la. M te dekouraje wi, m te dekouraje. E pou sa m pa t fè videyo wi. Nan dènye videyo m te lage a. E pou sa m pa t janm fè videyo paske mwen te dekouraje paske mwen abòne yo pa janm monte, an giz yo monte y ap desann. Mwen di nou yon gwo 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 mèsi guys, gwo gwo mèsi pou moun k ap sipòte m yo, kit ou Ayiti, ou Etazini, ou Sendomeng, ou Chili, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, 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 anpil. Ok. Nou konn sa m vin di nou ankò? Mwen vin fè yon ti pale avè nou. Poukisa? Mwen menm ki t ap fè dayèt. Mwen t ap fè dayèt paske mwen m twò gwo, gen mouvman m pa ka fè. M santi kò a twò rèd. Kounye a m chwazi fè dayèt pou kont mwen lakay mwen. M kòmanse ap manje fèy. M kòmanse pa manje diri, ni spageti, ni pen, ni lèt. M pa bwè bagay sa yo, non. M fè yon semèn, m ap manje ti fèy mwen, m tounen kabrit. Sa n konnen k pase? M vin pa ka kenbe ankò. Kounye a gon lè m vin manje yon diri vè midi, pral nan 1 è. Nou konnen kou m pral dòmi manje a ap pede, li boulvèse m, m pa santi m byen. Kounye a la menm, m vin kanpe sou dayèt la. Bon, m te konn fè ti spò lakay mwen, ti abdomino, fouf, fouf, m t ap chofe. Fouf, m vin pa ka fè l ankò paske m santi m pa alèz. M te vle pou m ta al enskri, pou m ta al nan yon jim. Jim yo pa ouvri akoz kowonaviris la, guys. Kounye a m chwazi fè yon ti kanpe, m fè yon stop. M ap di nou byen. Mwen menm ki ale nan yon famasi, m al mande yon konprime pou m bwè, pou m ka desann grès ki nan vant mwen. Nou pa wè si mwen te plat konsa, l t ap pi bon. Si m te plat konsa. Konsa. Paske lè l konsa, nou pa wè, lè l konsa, m bay mari m pwoblèm. Li nan yon mizè pou l leve sa, pou l jwenn bagay la. Kounye la, guys, lè m al mande konprime a, yo di m konsa, non, Mininia, fòk w al lopital pou yo konsilte w, pou yo kapab wè ki konprime pou yo ba ou. M di, e vre? Kounye a yo di m wi. Konsèy m ap ba nou, tout sa nou gen n ap fè nan kò nou, de se yon bagay ke n ap bwè, n ap manje, menm ke li fè travay lan byen, men li ka vin ba nou yon lòt maladi, fòk nou toujou ale konsilte yon doktè. Kounye a fi an ankouraje m, kounye a m gen pou m ale nan yon lopital prive, pou m kapab di konsa ke m bezwen swiv yon dyèt, m bezwen fè yon rejim pou yo ka di m kisa pou m pran. Paske guys, m ta renmen pou sa yo plat konsa, sa yo antre, pou sa konsa. Apre sa, pou m ka fè konsa. M ka fè konsa, lè m fè konsa, m santi m, vwala. Ok, ok, ok. Ok guys, videyo m te di m gen pou m lage an pou afè minit telefòn nan, m toujou ap fè l wi, men pwoblèm ki pase, m vin wè ke m pa tèlman gen view, guys. Si nou te ka ede m avèk bagay view, m pa tèlman gen view, abone ap monte, se vre, men m pa tèlman gen view, paske m ta renmen gen anpil view, epi pou moun yo ta kapab gen, paske m ap pran 10 moun, menm ta, pou se menm moun Ayiti gen. M ap pran 10 moun ki genyen yo, 10 premye moun yo, pou m ka mete minit telefòn pou yo. Ok, guys? M pa gen korona, non. Mèsi ankò, mèsi ankò, guys. Mèsi ankò dèske nou n ap sipòte m. Mwen nou vle ede m. Mwen di nou mèsi anpil. Se pou sa, m ap fè yon ti danse pou nou. M pa kapab. M pa kapab. Ok, guys. Merci beaucoup. Merci beaucoup. M ap di nou au revoir. N ap wè ankò nan yon pwochèn videyo. M te di, m pa si m ka rete konsa. M pa ka rete konsa pou m pa vin di nou mèsi. Fò m di nou mèsi. M kontan. M kontan, m ta renmen pou m monte avèk abòne, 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 abòne. Epi pou m gen anpil view, paske nou konnen kòman bagay la ye deja, fòk nou ede m. San nou menm m pap ka avanse. Ok, merci beaucoup guys, merci beaucoup guys, merci, merci, merci beaucoup guys, merci beaucoup guys, merci. Ok guys, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Mwen di nou mil mèsi.